Mwen se yon Ayisyen e mwen marye avèk bèl ti madam sa. Donk, m te di ke chak mèkredi m ap lage yon videyo kote m ap reponn kesyon nou yo. Gen 2 kesyon ki atire atansyon m e mwen deside reponn yo jodi a. Premye kesyon an, se videyo, se kesyon sa k anlè a la. Li mande kijan li fè pale avèk fanmi m, kijan l fè pale avèk manman m, bagay. But, li pale kreyòl. Madanm mwen pale kreyòl, pale kreyòl nan telefòn avèk yo, li wè yo anfas, li pale kreyòl avè yo. Bebe, ou pale kreyòl? Mwen pale kreyòl, cheri. Li pale ti kreyòl li. Donk, sa pa deranje, sa pa pwoblèm. Lè l rete, li rele manman m. Like, when my mom calls you and ask you kijan ou ye, what do you answer? Mwen 3 fwa trè byen. Kijan ou ye, cheri? M anfòm, cheri, mwen byen. Mwen trè byen. Mwen trè byen, gras a Dye. Donk, li pale kreyòl li, donk, pa gen enkyetid la ditou. Dezyèm kesyon nou poze, èske, non, kesyon sa nou poze l anpil, èske nou gen timoun? Non, nou pako gen timoun. Nou pako. Not yet. Nou, can you say nou pako? Nou pako. Gen? Gen. Timoun. Timoun. Nou pako gen timoun. Nou pako gen timoun. Yeah, nou pako gen timoun. What's that mean? We don't have kids yet. Antouka, donk, m reponn de kesyon nou an semèn sa. Si nou gen lòt kesyon, lage l anba videyo sa. M ap gade si m ka reponn li. Chak mèkredi, m ap reponn kesyon an pou nou. E n ap ka konnen plis bagay sou nou. Ou konprann? Li bo gason. Yeah, ou bèl tifi. Mari mwen bo gason. Yeah. Gade, gade! Antouka, mèsi paske gade videyo a. Nou pral pran lari. Ale.